mwen menm, m al kay ti madanm nan. M al wè kote l ye. Wi, ban m pale yon koze ak Wadelson. Wadelson! Wi, papa. Vin m pale w, cheri. Pa gen. Bon, pi gason m pral esplike w yon bagay la. Pa konnen. Konnen m pral fè yon deplase la. Men kote w prale? Ou konnen m sot kwaze avèk yon dam. M wè dam sa ka ranplase manman w. M gon zye pou li wi. Wouyy. Papa, nan laj ou ye la kounye a papa, ou bezwen fanm toujou? Bon pi gason m pa ka ret viv pou kò m non, fò m gon moun bò kote m. M te pèdi kòt mwen an, Bondye ap fè m jwenn lòt kòt la. Bon, antouka, pa gen pwoblèm, se gason m ye. Si w wè l. Men, gon bagay m ap di w, m pa vle moun ap vin ban m move jan la non. Non, se yon bon moun, non, bon moun li ye. Ou mèt kwè m, pi gason m. M pral fè yon vire la, m ap gade mwen. Si m ka jwenn, paske m pa konn kote l rete a, m pral gade mwen. M ap bay chèf la nouvèl la pou ou, paske chèf la gen pou l rele m. M ap bay nouvèl la pou ou. Ebyen, pi gason m reziye w. Pa gen pwoblèm. Wi, m ap vini. Pandan ke l soti a, ban m tou soti tou pou m e kote mwen kay la. Hey, granmoun, sa w ap fè la? Ay, m t ap benyen, m fin benyen. Granmoun, ay, ban m di w, sa k pase w menm? M wè w pa janm vle mande pou soti ankò, depi lè w te sot rankontre avèk mennaj ou a. M wè w pa janm di m an nou soti, ou pa janm vle soti. Di m non, sa k ap pase? M pa konprann mwen anndan kay la depi avantyè. Sa w genyen? Ou konnen sa k te rive a m pa t twò apresye l. Men an n pa kontinye pale de sa. Ou konn e pawòl sa pa twò rete m alèz. Ou konn sa k ap boulvèse lespri m? Se ti granmoun manmi di l ap vin avè m nan kay la. Se sa k ap ban m pwoblèm. Mwen menm tou pitit mwen, m pa ka konprann bagay sa, m prèske la. M pa dakò a sa manman m di a moun nan, granmoun sa pral vin mare pye l anndan kay la la wi. Imajine w, m p ka soti ankò. Non. Kounya. Nou pral vle fè kote papa nou nan kay la. E pa t la m te pase, m t ap chache wè, m te wè bèl miss la, e la m te wè bèl miss la wi. E, wouyy, se la m te wè bèl miss. O Bondye papa, pa jwenn fanm sa nan wout la nan cheri. Son granmoun visye li ye, kòm manmi gen kay genlè li pa vle l rete la. Genlè a, sa n ap esplike konsa? Oh non manmi n ap pale. Dakò. Nou konnen medam, m renmen jan n ap viv la wi. M ta swete se pa ta yon vi koken n ap mennen. Non manmi, pa gen sa. Vire tounen mwen n ap pale, n ap koze. Konnen se sè nou ye, fòk nou pale. N ap rakonte ti istwa nou. Fò n pa fè dezòd nan kay la wi. M ta swete jan nou kòmanse. Epi jan m di nou an timoun mwen yo, fòk nou toujou rete jan nou ye a wi tande. Ebyen ok. Ou konnen m gen pou m sòti. Veye kò w nan lari a. Ou konnen. E m wè Wanelson ta te kite yon mesaj pou mwen, m pa t chwazi reponn li. Men, fò m ta sòti jodi a, petèt m te ka jwenn avè l nan lari a. Ou konnen m gon zanmi m lekòl, li di m konsa fò m aprann padone. Mwen, m vin panse sa. Bon, si l ta vin mande m padon, m ap oblije padone l. Se pa renmen m pa renmen l. Men jisteman m pa t renmen sa l te fè a. Si m te jwenn avè l nan lari a, m ta pale avè l. M mèt sòti avè l. M ta jwenn nan lari a vre, epi m ta, si l mande w padon, w a padone l. Men fèt atansyon pou w pa jwenn yon moun nan lari a, konnen l sòti. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. E se jan m di w la, m pral sòti. Lè m vini, m a pale ansanm avè w. Byen dakò. Pa gen pwoblèm non. Ok, m pral aranje m. Ale. Monchè. S Cool on the beat. Papa m ap vini, m p ap chanje rad sou mwen ankò. M prale jan m ye a paske m pral pran twòp tan nan chanje rad. Bon, nou ale konsa. Wi, ok. M ale, m ap vini. M pa sòti. Purchase your tracks today. Ah, m gen kontwòl li, e la l fè? An m fè la. Bèl miz! Bèl miz! Tann mwen, tann mwen cheri. Bon pitit, kote w ye menm? M la cheri, m la cheri, m tèlman ap panse avè w. M arive reve w cheri. Depi jou m wè w la. Sa w di e tout, e pawòl tout bon w ap di la? Bagay serye cheri, bagay serye. Sa k te mande mwen pou mwen ka paske sa tèlman fè m nan mizè. Sa k te mande mwen pou mwen e m anvi wè l. Non, bon, jisteman, m ap fè ti mache la, m fin pran bagay la, m soti, m vin fè ti mache. E ou menm, kote w pral la? On bagay m ta pral achte. Se vre? A ou sa ti konbyen? Mwen vye ou menm. E kòman fanmi? Tout moun byen. Bon! M panse ke sitiyasyon konplike paske ou konnen ke lè de moun renmen se yon bagay grav. Malerezman, e vrèman sa fè m tris pou sa ke m te fè avan yè. Men, tout mesaj ke m kite pou ou sou telefòn pou m esplike w kòman sa te ye, ou pa reponn. M tèks ou, ou pa reponn, m rele w, ou pa reponn. Tandiske ou renmen. Bon, jodi a, kòm m rankontre avè w, malgre ou pa konnen m ta prale, men m rankontre avè w, m vle pale avè w, konprann mwen, e m konprann. Premyeman, m ap di w eskize pou kote ke m te mennen w la. M te panse w, m te santi w vrèman tris, mwen menm tou m santi m tris. Men, e pa la ke m t ap mennen w. Èske ou te di m ou pa renmen kote a, m oblije mennen w yon kote ki mizerab pou m wè ki reyaksyon w ap fè ou menm. Malerezman, ou te reyaji mal. E m ap mande w eskiz pou sa. Apre sa, Alma ban m yon ti kou m ap soufri anpil. M ta vle pou mwen avè w relasyon kontinye nan sans ke nou vle pou kontinye. Ah, ann kite sa la. Apa de sa, poukisa w pa ban m verite a? Ou t ap chache wè kote m rete paske tou pre a la m rete. Ou tou pre kay mwen. E vre? Wi. Bon, kay la m ap ba w verite paske ou konnen ke lanmou vin pou ou m ap ba w verite. Jodi a m te pran desizyon m pou m te mache nan bouk la. M te ka konnen, m te ka jwenn kay ou. Toutan ke m pa t jwenn kay ou, m pa t oblije retounen lakay la pou m al moutre w kay la. Sa pa gen pwoblèm non cheri. Li byen bon m ta konn kay la. Wi. Purchase your tracks today. Bon cheri, kòman sa k pase? Kòman w ye? An palan de sa tou, patnè a m te lage a, ou pa pran nouvèl li menm, pa vre? Non, m poko pran nouvèl li non. M pa tande si m t ap rankontre avè l nan lari an, m pa konn sa l ye. M poko wè l non. M panse ke kòm ou se moun lakay ou ye, fòk ou ta kapab pran nouvèl li. Non, men ou konnen, li te apèn sot Ayiti, m poko konn kote l rete. Jis se nan lari an m te rankontre avè l. M panse m ap rankontre avè l nan lari ankò paske m E la ou santi w? M pa byen, monchè. M santi m poze m, epi sa m te domine m anpil paske m mache. Bon, rive pi ba a, n ap rewè. M pase devan lekòl Toussaint Louverture a. Epi m gade, m pa wè m pase devan lekòl e Pap Nicolas Gifra Bawòk. M sige mache. Men, kote ki fè Bondye fè m rankontre avè w? Bon, antoulèka, genlè ou pa t mache pou granmesi paske ou te prèske jwenn kay mwen. Bon, pa gen pwoblèm. M padone w. S Cool on the beat. Antoulèka, ou wè mwen cheri, ou remake m ap ba w ti flè wi, paske ou konnen ke m renmen w, pa vre? Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi. Antoulèka, m ap tou montre w kay mwen, epi m ap tou prezante w manman m. Poukisa ou pa ta anvi m te prezante w manman m? Non, e pa sa non. Ou konnen maten m pa t manje, m santi tèt mwen ap vire. Pa gen pwoblèm non. M ap vire. Tout anfòm. Anfòm, rad kay. Anfòm, rad kay. Ay, manman cheri. Wi, ou konnen m pa konn ret kenpòt kote avèk timoun yo. E timoun yo demwazèl, yo kòmanse evolye. M pa ka ret kenpòt kote avè yo. Ou konprann sa m di w la? Mwen menm, pandan m ap pale avè w la, makomè, m gen de pitit gason. Pi gran gason m nan, Sendomeng. Dezyèm nan, m kite l lakay mwen. Sa fè legliz rive wi. Rete. Timoun yo renmen legliz wi. Rete. Bon bagay, bon ti anj Bondye te ban mwen. Se menm jan ou menm tou, mwen se manman timoun yo ki devan mwen. Oh bon mezanmi nou rankontre m poko plake ou wè m sanble avèk manman pitit ou m poko fanyen. Se kòmsi se manman timoun mwen yo. Pandan se tan wap di m sa la timoun yo anndan ban m leve pou m al wè kote yo ye. Ah ebyen ok cheri. Wouyy. Michelle, Mayèl, kote nou ye la? Kote nou ye?